Hey, se Douglas. Alò, nan videyo sa, toujou nan kad pou m ba w ide kontni pou m ede w, kòmsi travay sou kreyativite w pou w ka gentan konnen ki jan de kontni ou pral fè. Paske sa m vle, sa m vle, kòmsi m te ka di, ke ou menm ou fè, se fè an sòt ke w gentan gen ide kontni yo, ou kòmanse prepare yo, lè nou pral travèse sou platfòm de distribisyon yo pou kòmanse prè, pou w ka kòmanse pibliye de kontni. Èske sa m di w non? Donk la, nan 3 dènyè videyo, mwen pale de kontni ke w ka kreye pou Ayisyen, ki vrèman enterese Ayisyen, ou sa m di w non? E ke se de trik ke mwen, avèk de, m te ka di de zouti ki pèmèt mwen, m te ka di, mezire, ou wè sa m di w non? Kòmsi, m te ka di konpòteman Ayisyen yo sou entènèt ki fè m konnen ke y ap chèche kontni sa yo. Donk, e poutèt sa m di w, si w kreye tip de kontni sa yo, ebyen, w ap gen anpil, anpil chans pou reyisi nan biznis ou. Men kounye a, m pral ba w de zide kontni de manyè jeneral ke w ka itilize, si toutfwa kontni ki gen rapò avèk Ayisyen yo pa tèlman enterese w, sa ka rive osi. Si pa egzanp ou anvi tape nan ekonomi mondyal la, nan sans kòmsi w vle ale vè dòt mache, ebyen wi, si pa egzanp ou vle kreye pa egzanp kontni w lan an anglè, an espanyòl, oswa oubyen an franse pou al tape nan lòt mache, ebyen sa yo gen dwa itil ou, ok? E se sa nou pral wè la. Nan pati 1 an, ou gen pa egzanp ou gen dwa pou jwenn de zide pou kontni, ou gen dwa li liv, ou gen dwa fè sa, m kite l an anglè, gen de mo m kite an anglè pou ke li ka fè plis sans pou ou. Brainstorming, brainstorming pa egzanp, si nou ap travay a 2, nou gen dwa chita epi n ap reflechi sou yon sijè, se sa brainstorming nan, se n ap chèche de zide, oubyen w ap reflechi sou yon pwoblèm, n ap chèche de solisyon. Donk, ou gen dwa jwenn de zide pou kreye de kontni an brainstorming avèk zanmi w, ou gen dwa pa egzanp, m pa konnen, li de liv filozofik pou ki ba w de zide de refleksyon, ou sa m di w lan, e kote w ka kreye sa yo rele yon pwen de vi, pou w ka kreye de kontni. Ou gen dwa analize sa yo rele de pwen de vi osi. Lè n ap pale de analize de pwen de vi, pa egzanp, yon moun ki di ke, m ap ba w yon egzanp trè senp, yon moun ki di ke Ayisyen, pa egzanp, p ap janm anyen nan vi yo, sa m di la, paske yo twò mechan. Ok, cool. Ou gen dwa dakò avèk pwen de vi sa, epi w detaye poukisa w dakò avè l, paske w di Ayisyen se sa, Ayisyen se la, yo touye moun, blablabla. Ou gen dwa osi ale nan pwen de vi kontrè, ou di non, m pa dakò a sa w di an, paske malerezman gen lòt pèp ki sesi ki sela, men nou menm malerezman si nou reyaji kòmsa, se paske tètètètè, ou wè sa m di w lan, e sa ka pèmèt ou kreye de kontni. Jeneralman ou jwenn stil de kontni sa yo nan entèvyou, oubyen nan de emisyon tele, oubyen emisyon de radyo, tout bagay sa yo. Men ou gen dwa kreye yon chèn YouTube kote ou debat de kontni sa yo osi nan chèn ou an, oubyen sou blòg ou an. Devlopman pèsonèl, Ayisyen, ou wè sa m di w lan, ou defwa ou ta renmen pale ansanm avè yo pou esplike yo ke fòk yo pa pèdi espwa, se pa paske peyi an pa bon, gen de peyi ki pase pa la, kote gen anpil, tankou lè n pran Rwanda pa egzanp, ou wè sa m di w lan, e ke yo ka toujou rebondi nan listwa, e ke malgre esklavaj te tèlman di, men nou te arive konbat esklavaj e libere tèt nou, ok. Ou gen dwa pale de devlopman pèsonèl, ou gen dwa li, sitou, ou gen dwa li des trucs sur le développement personnel pou ki ba w de zide pou ka motive Ayisyen yo. Ou gen dwa li des histoires, ou gen dwa li des biographies, ou gen dwa li la politique pou ka plizoumwen diskite e kreye, jwenn ide pou ka kreye de kontni. Ou gen dwa, pa egzanp, pale de tan. Si nou konnen afè tan siklòn nan se yon gwo gwo koze li an Ayiti. Ou gen dwa, pa egzanp, gade, li sou sijè a e ke pou ka petèt pale de yon pwoblematik ke nou gen an Ayiti. Poukisa tan kòmsa, poukisa tan reyaji kòmsa, epi ou enfòme nou nou menm Ayisyen. Paske m ba w garanti gen anpil Ayisyen k mouri malerezman nan inondasyon, nan yon pakèt bagay, paske yo pa kwè nan sa moun ap di. Yo pa kwè. Nan sa m di w non? Men si te gen yon moun, yon Ayisyen parèy yo, m pa di ke espesyalis an Ayiti yo k ap di moun yo, an, tan pa bon, tan pa sesi, tan pa sela, men defwa, lè w abitye a moun ki tèlman ap bay manti, pou w vin pa kwè. Men si pa egzanp gen yon lòt moun ki vini, oubyen gen de, twa lòt moun k ap pale de menm bagay la avè w, men ki plizoumwen, sa m di w non? M pa di sa konprann sa m vle di an, men gen anpil ki petèt gen dwa pran sa an konsiderasyon e a se moman la yo deside chanje konpòteman yo e nou gen plis moun k ap mouri mal nan peyi an pa rapò a sa. Ou gen dwa pa egzanp li de blòg sou yon sijè pa egzanp pou w ka jwenn de zide, ale sou de sit entènèt pou w ka jwenn de zide, ale gade de vlòg pou w ka jwenn de zide, ale gade de jwèt pa egzanp si w ale sou YouTube w ap gade pa egzanp nèg ki gen chèn YouTube k ap fè sa yo rele live pou de jwèt pa egzanp, k ap jwe swa Fortnite oubyen Legends of je sais pas quoi, Leagues of Legends, un truc comme ça. Mwen, sa fè lontan m kite jwèt, wè sa m di la. Donk ou gen dwa jwenn de zide. Pa egzanp, yon Ayisyen ki wè sa, ki di ok, m pral kreye yon chèn menm jan, men m ap pale kreyòl nan chèn nan pou m ka ensite jèn Ayisyen jwe. Paske jwe jodi an a des jeux vidéo ka tounen yon karyè pwofesyonèl pou ou. Ou ka menm kreye biznis avèk sa. Pa bliye, pa egzanp, gen yon videyo m fè kote m di w ke ou ka kreye yon aktivite biznis jisteman avèk jwèt lan, si w pa egzanp ou fè chanpyona. Se de zide ke m ba ou, de zide biznis. Ou gen dwa fè yon blòg oubyen yon chèn YouTube, yon paj Facebook, oubyen yon sit entènèt kote w ap pale de teknoloji. Mwen gen yon moun mwen wè k fè sa sou YouTube ki pale ke de enfòmatik e teknoloji. Nou ta sipoze al gade pou nan m kwè l rele, bon m ap bay non li, m pa konn si sa ap deranje l. M kwè sa rele Koze Teknolojik. Koze Teknolojik chèn nan rele kote ke li bay anpil enfòmasyon sou afè teknolojik. Al gade. biznis. Mwen, pa egzanp, mwen li liv sou teknoloji, men ki plis gen rapò avèk de web aplikasyon. Mwen li anpil liv sou biznis, pa egzanp, paske se sa ki enterese m, e sa ban m ide, jisteman, pou m ka fè fòmasyon pou ou. Mwen li anpil sou lajan, menm lè m poko gen milyon, men milyon ap vini byento, ou wè sa m di w lan. Men kanmenm, pou m konn kòman pou m jere lajan m, pou m jere depans mwen, pou m jere bidjè pèsonèl mwen, ou wè sa m di w lan. Donk, tout bagay sa yo, lè m ap fè envestisman, tout bagay sa yo. Donk, ou gen dwa ale chèche osi pou w ka jwenn dè zide. Product review. Product review, m kite l an anglè paske pou w ka wè fransman. Product review an se kwa? Se pa egzanp, lè w achte yon pwodui, e ke, ki egzanp m te ka ba w la? Admettons ke w ale, yon egzanp trè senp, admettons ke w ale Epidò, w achte yon sandwich. Ou pran kamera, ou pran telefòn, ou pran kamera w, ou mete l, e w ap di, bon, ok, m pral di nou poukisa sandwich sa m pa renmen l, sandwich sa li pa gen ase fwomaj ladan l, li pa gen ase sesi ladan l, oubyen mwen renmen li paske pen an bon, pen an sesi, pen an sela, pen an se lòt bò, pen an bagay. Ou fè sa yo rele de, ou bay de kòmantè, ou bay pwendvi w sou pwodui an. Ou sa m di w lan? Ou gen dwa djòb ou se mache nan restoran pou w ka idantifye restoran ki bon yo. Pou w ka ede nou, nou menm Ayisyen ki lè nou anvi al nan restoran pou nou konn nan ki restoran pou n ale. Ou al fè pa egzanp tout restoran Petyonvil e ke ou bay pwendvi w sou restoran, ou di restoran sa te bon, li te sesi, men li pa t sesi, li pa t sela, li pa t se lòt bò. A m pa konseye nou tèl restoran, m konseye nou tèl restoran, sesi. Se pa paske restoran an ap peye w pou sa. Non! Menm jan an restoran gen dwa peye w pou sa osi. Men menm lè sa fò di odyans lan sa pou odyans lan ka konnen ke pwendvi an byeze, ou sa m di w lan. Men son ide ke m ba ou. Ou gen dwa pale de metye osi jisteman. Pa egzanp, si pa egzanp ou avoka, ou gen dwa pale de metye avoka. Sa ka enspire lòt Ayisyen vin avoka. Ou kontab, ou gen dwa pale de metye kontab la, sa ka enspire lòt Ayisyen vin kontab osi, ou sa m di w lan. Donk vwala. Eksperyans ou. Ou gen dwa pale de eksperyans ou pa egzanp. Jan m ap pale de wout Ayiti pa bon. Ou gen dwa pa egzanp. Excuse-moi. Pa egzanp, yon lòt bagay osi m konnen ki te gen an Ayiti, se te gen de wout ki tèlman pa gen wout pou al nan zòn sa yo, e ke dèfwa, ou pran anpil tan pou al ladan yo. Ou menm ou gen dwa, pa egzanp, kreye yon blòg, ou se yon avantirye, ou avantiryè, ou deside kreye vlòg ou nan sans sa, e pou fè Ayisyen dekouvri lòt zòn nan peyi an. Pa egzanp, m konnen gen de zòn an Ayiti, lè w al ladan l, nòmalman solèy la chanje kote l leve. Èske w ap di non? Ou dwa pale de bagay sa yo. M pap ba w manti Ayisyen ap kontan li yo, tande yo, gad videyo sou yo. E w ap ka fè kòb ansanm avè yo, ok? Donk vwala, se sa m te gen pou w nan videyo sa. Nan lòt videyo a nou pral pale de pati 2 a kote m ap ba w plis ide pou w ka kreye kontni. Mwen di w a trè vit. Ale tcha tcha. Pa neglije di mwen an kòmantè osi, ban m dè zide de kontni ke w ka kreye, tout bagay sa yo. Ok? Pou nou ka fè sa. Ale, a trè vit.